Coucou mes amours, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Bienvenue ansanm avèk tout nouvo abòne nou yo e mèsi avèk ou menm ki te la depi byen lontan. Donk pou nou kapab prepare ti lwil kawòt sa ki pral rete po nou ekstrèmeman byen, n ap gen bezwen yon grenn kawòt, mwen ajoute 2 vitamin E e lwil oliv byen sur. Donk, rezon ki fè son sèl grenn kawòt mwen pran, se paske mwen pa pral fè anpil, ok? M ap fè yon ti kantite jis pou po m, mwen konnen ke ki ap dire m yon bon ti tan. Donk, e lwil doliv ke nou itilize, se lwil ekstrè oliv, ki yon lwil ki ekstrèmeman pur pou nou kapab fabrike lwil la. Donk, premye sa n ap gen pou n fè, nou gen kawòt nou ki deja pwòp, ustensil n ap itilize yo pwòp, men nou pwòp. Donk, kounye a, nou prale graje kawòt la byen graje. Asireman, se pa premye fwa ou tande yo di w kawòt bon pou po, puiske yo itilize l anpil nan pwodui kosmetik yo. Rezon an, se paske li rich an vitamin A, ki fè ke li kontribye nan ralantisman vyeyisman po a. Li lite anpil kont rid. San konte li lite kont akne. Pwodui ki fèt a baz de kawòt yo, yo vrèman de pwodui eklèsisan. Yo bay po a yon lòt ten, yo bay li briyans, yo adousi po a. Donk, dè ke m fin graje l, nou wè ke mwen ouvri l sou plato a, se pou li kapab sèch, puiske nou konnen kawòt la gen anpil dlo ladan l. N ap kite l konsa pandan 2 zè pou li kapab sèch. Dè ke nou remake ke li sèch, kounya nou kapab kontinye pwosesis la. N ap sèlman genyen pou nou ajoute li nan yon po kristal ke nou wè ke mwen te deja prepare pou sa. Epi nou prale ajoute lwil oliv la ladan l. Jan mwen te di nou an, mwen p ap fè anpil, donk m p ap mete twòp lwil. Se yon sèl grenn kawòt, m ap mete lwil la nan menm wotè ansanm avèk kawòt la. Kounya n ap mete li o ben mari, pa bliye dife a dwe trè ba, yon fason pou l pa altere efikasite engredyan an, paske lè dife a twò wo, li kapab fè engredyan an pèdi pwopriyete l, li pèdi efikasite l. Donk nou pa vle sa rive, nou kite dife a trè ba, epi nou kite l anviwon 1 è de tan. Aprè sa, nou koule li e nou mete li nan ti po a ke nou te deja prepare pou sa. Nou prale ajoute vitamin E a. Rezon se paske ou konnen ke vitamin E a l ap pwoteje lwil la afen ke li kapab dire nou plis. Ok, se yon pwoteksyon vitamin E a ye. Donk nou ap ajoute 2 ti kapsil, nou kapab di, nan lwil de kawòt nou an. E vwala mes amours, lwil kawòt nou an deja prè. Nan yon pwochen videyo, m ap montre nou kòman mwen itilize lwil kawòt la sou po m, kòman mwen aplike l. Mwen si e sèten ke nou te renmen videyo a, paske li te vrèman nan avantaj nou. Pa bliye, si ou vle gen bèl po, fè li. Epi, si ou poko like, abòne, pataje, fè sa kounya. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la pwochèn, bizou pou nou tout.